Ok. M ap salye chak grenn moun endistenkteman. Mwen pote yon grenn salitasyon a chak grenn moun ki kanmenm twouve li nesesè pou yo la avèk mwen. E mèsi a ou menm tou ki pa fin twouve l nesesè pou la avèk nou pou kounye a e ki pa anpeche ke pi devan ke ou pral pataje pou nou, pi devan ke ou pral tande pou nou, pi devan ke ou pral kòmante e di sa ke nou panse pa rapò avèk sijè sa nou prale wè si nou te kapab, m pa rele sa yon ti, m pa rele sa sijè non, m just rele sa yon ti bat bouch ansanm, yon ti pale tou piti, paske nou tout konsène nan sa ki ap pase yo depi ou se Ayisyen kanmenm, le ou la fason. Petèt pozisyon ou oubyen chwa ou kapab enpeche w fè yon seri de kòmantè oubyen anpeche w swiv oubyen anpeche w pran yon seri de pozisyon, sitou nan sa ki ap pase nan sosyete nou an. Men m kwè ke chak grenn Ayisyen kanmenm genyen kanmenm yon wòl pou yo jwe nan, sitou nan sa ki ap pase nan peyi an. Alò, se sa ke mwen menm, Jah le Sage, Jah the Best, sou le vrai nom, e Johnson, tout sa, atis, de jan ke ou kapab di l, m twouve kanmenm le ou la fason, e gen yon seri de pawòl, gen yon seri de refleksyon ke m kapab fè, epi m kapab toujou bay opinyon mwen tanzantan, m twouve ke sa li nesesè paske li, kòman m te kapab di sa, li vrèman enpòtan, li vrèman enpòtan e pou m fè sa. Petèt ou menm ki petèt pa, kòman m te kapab di sa, pa twò byen nan bi de yon seri de bagay, oubyen pa konprann, pa kapab, pa twò, twò, twò pran ase de tan pou fè yon seri de analiz, refleksyon pa rapò avèk yon seri de bagay k ap pase nan sosyete a. Ou gen dwa kòmsi swiv, olye, si toutfwa ke ou pa gen anyen twò serye pou di, tout sa, e ki pa yon pwoblèm. So, deja nou salye w, e m espere ke nou pase yon ti bon tan ansanm, e ankò yon fwa, se Jah le Sage, se mwen menm ki la, ankò yon fwa, e jan ke mwen te anonse li, pou kounye la yo, nan moman sa yo, n ap jwenn mwen tanzantan, e monte live, fè ti pale, paske e sa fè lontan ke m ap swiv, sa fè lontan ke m ap imajine, sa fè lontan ke m ap swiv rezo an tou, sa fè lontan ke m ap swiv yon seri de bagay k ap pase nan sosyete a. Men yo jis rete nan lespri m, yo jis rete nan memwa mwen, yo jis rete nan tèt mwen, m pa ka degaje yo, e fason ke m ta sipoze degaje yo, oubyen gen yon seri de konsèy, gen yon seri de pozisyon, oubyen gen yon seri de kòmantè m ta sipoze fè, men m te chwazi kenbe yo, men kounye a la m santi ke se le moman kanmenm, tanzantan, pou tout sa ke m gen nan lespri m yo, e avèk jan m panse yon seri de bagay, e m kapab kòmsi monte live vin pale ansanm avèk nou, vin pataje sa yo ansanm avèk nou, pandan se tan nou menm tou. M konnen ke anpil nan nou gen anpil bagay ki ap pase nan lespri nou. Nou anvi di yon seri de bagay, nou anvi kòmante, nou anvi fè ti deba nou, nou anvi, kòman m te kapab di sa, pase yon ide, fè pase yon mesaj, tout sa. Men li, pafwa, li, nou gen dwa pa jwenn meyè okazyon an pou nou fè sa. So, se sa k fè m te twouve li enpòtan, apre anpil refleksyon, m di vrèman, wi, e m ap fè mizik, e m ap toujou fè mizik, e se li menm ke m chwazi, e se li menm ki an priyorite pou mwen menm. So, m ap toujou fè l, men e m kapab toujou fè ti pale avèk nou, ki p ap deranje twòp. e m pa prale, kòman m te ka di sa, pou mwen e ale nan yon nivo ki ase trè, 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 trè wo pou m di ke se la ke m ap chita, pou m estandadize m nan fè live, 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 non. M twouve ke antanke yon sitwayen e ki petèt ap viv andeyò peyi an, men malgre tou, li genyen sa ki rele e san Desalin nan, avan tou, li genyen sa ki rele lanmou pou peyi li, li genyen sa ki rele konsyans nasyonal kanmenm, kòmsi mwen konsyan ke m se yon Ayisyen, mwen konsyan ke eta ke peyi an ap fonksyone la nan moman an, li vrèman pa an favè pèsòn, nou menm okenn Ayisyen, mwen twouve ke kanmenm genyen sa ki rele viv byen an nan peyi an, ça n'existe plus. Ou kapab fè kòmsi ke ou pa wè, ou kapab fè kòmsi ou pa konprann, men vrèman kondisyon yo vrèman pa mache avèk jan nou ap fonksyone a. So, ankò yon fwa, nou pran ti pasyans avan plis moun monte. E deja ou menm ki la e ki pral monte, e toujou gen yon tandans pataje live lan pou nou. Toujou e fè an sòt ke plizyè moun e jwenn live sa yo. Paske nou pa souvan jwenn de jèn fasil monte live vin pale un peu de peyi l, vin pale un peu de fristrasyon ke li genyen kanmenm, jan l panse yon seri de bagay ap pase nan sosyete an. E men lè nou jwenn li, nou oblije anbrase l, si toutfwa ke nou genyen sa ki rele konpreyansyon, oubyen kòmsi, kòman m te ka di sa, knowledge nan sans so, de yon seri de bagay. E nan tit lan, jan ke nou kapab wè ke mwen ekri l lan, wi, Leta a une responsabilité de sécuriser le peuple ou la population. Wi, Leta gen responsab pou li bay pèp la sekirite. Wi, se yo menm ki dwe bay pèp la sekirite, ki dwe bay nou, ki dwe bay sè w, frè w, manman w, papa w, kouzen w, kouzin ou sekirite. Se wòl yo sa. Se youn nan wòl ke yo genyen pou yo jwe. Wèp. So, e nou prale ankò, n ap kontinye pou nou fè ti pale pou nou di vrèman, e se sa ki rann ke Leta a, li nome yon komisè de gouvèneman pou li chache deli, krim, sa ki hors la loi, mennen devan bay lajistis, epi pou lajistis fè travay li. Se youn nan wòl ke m konnen, pou m pa di se le rôle principal. Sorry, pou m pa di le rôle principal de commissaire de gouvernement. Bon, m pa fin twò konnen non, paske m gen lontan m pa li nan gwo liv, men kanmenm mwen konnen sa se youn nan wòl yon commissaire de gouvernement, yon CG, dizon Muscadin. So, epi anplis, pou nou desann pou nou di ankò, e jan nou wè lari an ap bay sinyal kote yo ap di swa sou radyo, plizyè jounalis, emetè d'opinyon, analiz, nèg k ap fè deba. Mwen wè se yon sèl chanson, se nan moman an se Muscadin e dwe jwenn revokasyon li antanke komisè de gouvèneman. Èske nou menm, jan ke nou ap swiv yon seri de bagay, èske se sa ki solisyon an? E anplis, èske vrèman, daprè nou menm, daprè jan nou ap li, daprè jan nou ap gade jan bagay yo ye a, èske vrèman se komisè a, se yon wòl banditism ke li ap jwe? Daprè sa ke nou kapab kòmsi konstate sou entènèt yo, daprè yon seri de nèg, m pa oblije vin site non yo, ta fè kwè. So, se ansanm de pawòl sa yo nou vin mete ansanm Epi pou nou fè ti pale, pandan se tan ou menm ou la a, e ou kapab toujou bay opinyon, ou kapab toujou di sa ke ou panse kòm dabitid. Paske Dia le Sage e toujou ouvè, e lè li live, li tou, menm si li pa live, nenpòt kote li ye, depi se yon ti pawòl k ap pale, depi genyen ti deba k ap fèt, li toujou ouvè kòmsi pou l tande e fè ti pawòl ansanm. Sitou si le plan sa, paske vrèman Ayiti, li se pou nou, e li p ap janm pa pou nou, nenpòt kote ou te kapab ye, Ayiti ap toujou rete pou ou kòm yon fyète kanmenm. Ou gen dwa pa chwazi pou di ke ou fyè ou se yon Ayisyen. Men, hele ou la fason, ou konnen se sa ou ye. So, se sa, nou vini fè ti pale an. Men nou p ap fè twòp tan non. E kòm dabitid, e pafwa m konnen m di m p ap fè anpil tan, epi se lè m kòmanse pale, moun kòmanse kòmante, epi se lè sa m jwenn plis pawòl pou m di. So, se sa li ye. Nou vini fè ti pale sa. Jodi an se tipikman yon bagay sosyal ki gen ti politik ladan l, ki trè lejè, men nou rete nan kad sitwayen an. Nou pa ale nan yon nivo kote pou nou di nou pral pase lòd, nou pral, kòman m te ka di sa, nou pral fè dè sijesyon avèk dè aktè politik. Non, se pa sa nou vin fè la. Nou vin pale antanke sitwayen, kòman nou panse bagay yo, kòman nou wè yo nou menm, antanke ti konesans ke nou genyen, antanke ti founi je gade ke nou genyen pa rapò avèk yon seri de bagay. So, se sa. E mwen di nou sa deja, e mwen espere ke nou pataje live lan, e lè nou kapab. Epi, an nou fè ti pale nou. So, pou nou kòmanse, wi, Leta a sipoze mete pèp la an konfyans sur le plan sécuritaire. Sètadi, se Leta ki gen wòl sa a pou li ba nou sekirite an, pou li kapab rann nou viv, fonksyone, mache, antre sòti nan peyi nou alèz. Wòl sa a se Leta. E nou menm ki se senp sitwayen, nou genyen kontribisyon pa nou nan sa pou nou jwe, pou nou pote avèk mesye Leta. Paske lè nou di Leta, nou menm senp vrèman, genyen vrèman de wo Leta, de aktè politik, genyen de, yo nomine, yo nome, men nou menm sitwayen, nou fè pati de Leta. Paske se avèk nou menm Leta pral fonksyone, se pa rapò ak nou menm. Gen yon seri de sèvis, yon seri de prensip ki pral fèt. So, se sa k fè, wi, avan tou, Leta li dwe chak grenn Ayisyen sekirite. Nou rete sèlman sou plan sekirite a paske se sa nou vin pale. E, wi, se youn nan wòl komisè de gouvèneman pou chache konnen, verifye krim, deli, ak tout sa ki pa gen rapò avèk lalwa nan sosyete a, epi pote bay lajistis pou lajistis tranche, pou deside. E si, e si Leta fayi a tout misyon sa yo, e nou menm, le pèp, ki pozisyon nou genyen? Si Leta pa ka ba nou sekirite, si pa genyen yon, kòman m te kapab di sa, yon desizyon ki pran. pou sekirize lapopilasyon e nou menm? Ki wòl nou? Kisa n chwazi fè? E anplis, e si yon moun ta chwazi livre tèt li, kòm li wè Leta, aprè tout fòse nou menm popilasyon an, nou fòse Leta, nou raple l ke li dwe ba nou sekirite, li dwe ba nou yon sètèn choz pou nou kapab fonksyone lib nan peyi sa a, nou pa jwenn li, epi jwenn yon moun. Wè m poko di komisè gouvèneman, m poko di Muscadin. M jwenn yon moun kòmsi ki chwazi pa rapò a jan ke li wè ensekirite an kòmsi ap vale teren nan sosyete nou an, li chwazi bay tèt li kòmsi pou l di ke l ap trake. E sou ki baz li ta sipoze fè sa? E kòman li ta sipoze fè sa? Se tout ti pawòl sa yo m vin pale. So, paske mwen wè e mwen te maten an, de yè a maten an, m t ap swiv yon seri de, swa, jan m te di talè an, e de emetè d'opinyon oubyen kòmsi de nèg, de jounalis, kòmsi de nèg k ap fè analiz politik, deba tou, ki di ke Muscadin. Alò nèg la li pa di ap jwe yon wòl non. Wè wè mwen menm just di ta sa kòmsi se yon wòl bandi. Men m tande jounalis lan oubyen analiz lap fè yo e di dirèkteman ke Muscadin se yon bandi tankou lòt yo. Sètadi sa lap fè an se wòl bandi ke li ap jwe. Bon, jiska mentenan m pa vini la pou mwen defann, pou mwen di kiyès k ap fè wòl bandi, k ap jwe wòl bandi, kiyès ki p ap jwe wòl bandi. But mwen vin mande, mwen vini analize avèk nou, vini pale avèk nou pou nou konnen èske finalman vrèman sa ki jan kòmsi jan l ap fèt la, Èske se sa l ye? E si se sa l ye, èske vrèman komisè a sipoze, yo sipoze revoke l? Èske gen yon rezon vrèman ki yo sipoze yo revoke l? But mwen menm, m kapab toujou vini avèk yon opinyon. M di, a petèt sa mwen menm di a le sage, men sa ke m panse. Paske nan tout sosyete, ap toujou gen yon moun k ap fè yon travay e ap toujou gen yon moun oubyen gen yon gwoup k ap toujou di ke moun sa p ap fè bon travay oubyen moun sa ap fè yon bon travay. L ap toujou gen yon, li p ap janm kapab gen yon ekilib. Ekilib la p ap janm ka fèt kòmsi de yon lòt kote avèk yon lòt. Fasil. W ap toujou jwenn lè w pase la, yon moun ap pale byen de yon aktè politik oubyen de yon komisè oubyen de yon kwakseswa, kiseswa moun nan. W ap di yes, moun sa fè yon bon travay, pou lòt la li pa fè anyen. E menm endekse l pou di e se yon travay banditism ke komisè la ap jwe. E ki vini dirèkteman avèk yon konklizyon, avèk yon seri de moun pou di ke komisè lan, yo dwe revoke l. Sou ki baz? Paske yo fè konnen ke yo fè yo santi ke fason komisè an kòmsi ap trake, swadizan li di se bandi l ap trake yo, okontrè, se inosan ke l tiye. But mwen vin pa ka konprann, se la kòmsi m vin santi m pa alèz lan. Pandansetan, m pa, m poko wè, m poko tande e m poko wè ki prèv ki tanjib nan moun k ap di komisè lan se inosan sèlman li ap tiye a. M pa inyore ke sa ka rive li tiye inosan tou. Right? Se pa la pwoblèm mwen ye. Men èske tou, depi l ap fè operasyon sa yo, Èske vrèman se inosan vrèman, Maurice Jean François, respè. Èske se, èske vrèman se inosan vrèman l tiye? Èske l pa janm tiye yon grenn bandi, l pa janm tiye yon de bandi? Èske vrèman nan moman la se revokasyon, sorry, èske vrèman se revokasyon Muscadin ki nesesè oubyen yon chita pale, oubyen yon konsèy, oubyen yon sijestyon, oubyen yon antant avèk, oubyen èske se pa yon akò ki pou ta jwenn, oubyen èske se pa yon rale zòrèy, men mo a. Èske se pa sa l ta sipoze ye pou di, wi, commissaire de gouvernement, m konnen ke w ap bay le peuple yon kout men. Men jan w ap bay li an, li mande pou fè l plis pwofesyonèl, li mande pou analize, li mande pou fè yon ti refleksyon sou jan kòmsi w ap mennen operasyon yo. Paske genyen des actions ke w poze, genyen des actions ke w poze ki tipikman genyen menm reyaksyon avèk lè yon bandi reyaji. Se opinyon pa m nan sa. Bien-aimé, Dionald, mèsi paske w la. Pataje pou nou, si l posib. Wè, sètadi, mwen vin wè yon bagay. Èske vrèman commissaire de gouvernement an ki ap fè travay swadizan ke nou wè li ap fè an, èske se revokasyon ki vrèman ki nesesè nan moman an, oubyen èske se yon rale zòrèy pito? Petèt gen kèk bagay li gen dwa ap fè, paske mwen menm, si nou swiv mwen byen, m te gen yon pòs ke m te fè an desanm 2022, kote m te pale, lè Muscadin t ap fè yon seri de operasyon, mwen menm m te fè yon pòs, m te di, wi, mwen dakò a 100 pou 100 kout men sa k ap bay lan. Men m twouve ke nan operasyon sa yo, e komisè lan ap fè an, li mande pou reflechi, pou l reflechi sou yo. Pou l fè yon ti panse fason kòmsi l ap mennen operasyon yo e jan l ap egzekite swadizan bandi ke li di yo. Paske mwen menm m pa la pou m vin veye, m pa gen prèv sa yo. Paske vrèman alepòk, li vin pa gen sans, lè kòmsi ou se yon komisè de gouvènman, ki wòl ou sa a, se pa ou ki ta sipoze jwe l onètman. Paske lè kòmsi ou chwazi mete vi w an danje, youn ou chwazi kòmsi la bay piblik la, kominote, swadizan, kominote an, yon kout men, epi ou chwazi fè l konsa, la a, gen anpil kritik, gen anpil moun ki pral leve dèyè w, paske avan tout bagay, wòl sa ke ou chwazi yo jwe a, se pa yon wòl komisè de gouvèneman. Men ki pa yon pwoblèm, paske sosyete nou an, moun ki ta sipoze fè sa w ap fè yo la a, pa an mezi, oubyen yo pa gen lòd, oubyen yo pa kapab ou fè l, oubyen yo pa vle tou. Men kanmenm, nou pa kapab kite sosyete a ap derive, ap degrengole konsa. Fòk gon moun kanmenm ki pou di ase. Mwen menm, mwen toutafè dakò avèk Muscadin. Menm si se pa sur le plan juridique, m pa konnen. Kanmenm, men se yon kout men. Men m te sèlman di, nan mennen operasyon kote l ap fè moun yo pale, lè l fin fè moun yo pale aprè pou l tire, w ap tande bri bal yo, fè videyo a, m te vin twouve sa li gen yon sans de show off ladan l ki pa nesesè. Se te opinyon m nan sa. Se te pòs sa ke m te fè an 2022, paske m te di l, lè w ap fè l konsa, ou vin mete vi w an je, ou vin fè l kòmsi se yon bagay w ap chèche, w ap chèche atirasyon moun pou fè moun mache dèyè w, pou fè moun kwè plis nan sa ke w ap fè a, pandansetan ou te ka fè l pi byen. M te rele, m te fè l, m te di fè apèl avèk le professionnalisme. Se te sa rezon pòs mwen te ye. Men m pa vini pou m ap di ke non, ou pa sipoze, komisè sa dwe, li dwe revoke. Se pa, se wòl bandi ke li ap jwe. M pa ka di sa. E m pa gen prèv nan men m pou m di sa. Ou menm si w gen prèv nan men w, il suffit ke w montre l. Men pou jan kòmsi m ap tande yon seri de moun k ap pale nan radyo, li plis sanble w ta di se yon bagay pèsonèl. Oubyen kòmsi, m pa konprann le pli souvan yon seri de Ayisyen. Pafwa lè moun nan ap jwe yon wòl, l ap fè yon bagay, si petèt li ta fè yon erè, oubyen gen yon bagay petèt li fè ou pa renmen l, ou tou kondane l jeneral pou tout sa ke l te konn ap fè yo. Li pa bon. Komisè Muscadin fè anpil bagay, daprè mwen menm, avèk daprè sa m tande, avèk sa ke m wè tou. swa nan komin kote li anba, gen moun ki santi yo plis an sekirite ke oparavan ke l pa t la. Se vre sa ka rive, li fè, li mal, gen yon moun ki mal tonbe anba men l, so li fè fanmi an kriye ki pa t nesesè. Men pa rapò avèk, paske sa l ap fè an, se petèt li pa t gon fòmasyon pou sa. Se petèt se fristrasyon, se petèt se paske li gade pou l wè jan kòmsi peyi sa a ye a la. Gen yon kout men l ka bay anplis, li chwazi mete pye l atè nan lari an. Men l pa t sipoze, si nan bon peyi, kote kòmsi lalwa, se sa ki an vigè, se sa ki ap aplike nan tout sans. E tout bagay ap mache nan wòl yo, chak moun ret nan wòl yo, doktè ret nan wòl doktè li. Ap bay moun lasante, ap swanye moun, fè yon seri de bagay. Pwofesè a se kou l ap fè, enstwi, fòme. L ap ret nan kad li. Men lè nou vin rive nan yon sosyete kote chak moun ap fè yon lòt bagay, li vin, bagay yo vin pa vin genyen twòp. E pa vin genyen twòp, kòm te kapab di sa, e sans. Kounye a la, si gen yon moun ki chwazi bay kout men li nan sosyete an, sur le plan sécuritaire, nou ta dwe bat bravo yon bò, epi lòt bò a, nou kritike pozitifman, nou pote konsèy pou nou kapab jwenn amelyorasyon. Paske lè ou la fason, lè mesye an monte, li di w, li bay bandi Miragwàn oubyen zòn anba yo pou bandi kòm simityè yo. Si l ka gen, si l ka di sa, e pa genyen vrèman ki pran chans desann pou di konsa, ok, yo pral wè si sa misye di a se sa, m twouve kanmenm genyen yon travay ke li ap fè ki mande apresyasyon. Ou la? Paske nou pa kapab kite sosyete an nan eta l ye a la. Kanmenm fòk gen yon moun ki swadizan di ke l ap kanpe pou li konbat sa. Si ou menm ou twouve ke l nesesè nan sa l ap fè a, ou chwazi rejwenn li, epi konba ap kontinye fèt pi fasil. Alò pou mwen menm, wi, li posib nan yon kote Leta fayi a misyon l, Leta pa bay sa l ta dwe bay, e li fasil, li posib pou nou jwenn yon moun tankou Muscadin ki jwe wòl sa, epi e pou nou vin jwenn tout bagay sa yo k ap fèt lan. Epi pandan se tan sa k ap fèt lan, men nou menm nou sipoze, nou menm ki gen mikwo, jan m toujou di nou an, nan men nou. Nou menm ki gen chans gen yon mikwo devan nou pou nou ap opine, pou nou ap pase mesaj yo, nou sipoze fè l avèk pwofesyonalism tou. Nou dwe fè l trè pwofesyonèl. Paske ou di, lè ou kanpe ou di Muscadin se bandi, se yon bandi menm jan avèk lòt moun, se afè pa l l ap regle, li sipoze revoke. Pandansetan, li fè yon seri de bagay m konn tande moun ap temwanye. M pa konnen si se moun pa l. Franso Janvier, byenvini frè pa m. Salye w e anpil respè, si l posib. Just pataje l pou nou, epi pou plis moun kapab tande, vin tande oubyen tande l aprè. So, an nou kontinye. Se sa l ye. Paske lè ou mete, ou monte, nou se toujou menm pwoblèm mikwo a wi, k ap kontinye konsa nan sosyete a. Pwoblèm mikwo a. Kòmsi depi nèg la gen mikwo nan men l, li santi l towo. Se kòmsi son yon polisye ki pa pase akademi, men l gen men yo foure l nan polis la, li gen yon zam menm anvan moun pale ansanm avè l, se tire l wè l ta tire moun sa. Sa vle di li pa gen okenn fòmasyon de sa ke li ap fè a. Alò se sa ki vin rann yon seri de moun kòmsi m wè k ap fè kòmantè, k ap bay opinyon yo piblik sou yon seri de sitiyasyon k ap pase, enkli kòmsi sa k ap pase a Muscadin an la, kote m wè moun yon seri de moun ap di se revoke, se revoke Muscadin se bagay bandi l ap regle. Wi, il y a pafwa Genyen nan aksyon komisè lan poze, li ale nan sans pou ta di kòmsi se menm sa a tou bandi ap fè, paske pa rapò, paske san vous cacher, ou menm ou pa, ou konnen sa tou, pafwa lè bandi a kenbe swa yon inosan, oubyen l kenbe yon moun ke yo konnen, li fè l pale, li konn li fè l pale avan, epi aprè l tire. Sètadi kòmsi se frèske, wi m dakò avèk lojik sa a. Men pa di m li sa a, li se yon bandi, li pa gen anyen, oken sèvis l ap remèt sosyete a, okontrè se kraze l ap kraze sa. Wi, jounalis di sa. E wi, Paul Gérard, m ap bliye pou m te salye w nan live lan, jan ke w te mande m ni an. E epi, yeah, m ap tounen sou sa wi. Kite m just fè yon ti kout vini. Paul Gérard, mwen felisite kòmantè w lan, m te di m ap fè, pa kòmantè lan, paske w te ekri m prive. E m ap felisite w pou sa, paske w te di mwen, ou te di m ka site non w, wi. Ou te di m ka site non w, men ou pa chwazi fè kòmantè lan kòmsi piblik, m just ka pale, m just pale sa. Men se jis pou m atire atansyon nou menm ki anba live lan. Gen yon seri de moun ki chwazi swiv ou de manyè endirèk. Alò lè m di èske m resi, èske, wi, m ka di l konsa. Gen de moun lè w monte live, li chwazi swiv ou, li swiv ou de lè w kòmanse live lan, jiskaske l desann. Li pa janm fè yon kòmantè. Men li just toujou la, l voye yon mesaj an prive ba ou pou l di w, ah monchè, mwen renmen inisyativ sa ke w pran an. M toujou ap swiv ou, m pataje l wi, men m pa fè kòmantè, sa pa vle di ke m pa la. Mwen jwenn anpil moun, anpil moun inbox mwen kòmsi pou di m bravo, kenbe la, epi sa m ap di yo gen yon seri de bagay, yo mache nan sans li, men yo pa chwazi di l, bon, pou yon rezon, pou yon lòt. M te chwazi kòmsi fè ti parantèz sa, e salye yo. Nou menm, ok, pa gen pwoblèm, jan m pa site non lòt yo, men Gérard te di m site non l ki pa yon pwoblèm, men m ap espere ke byento, moun k ap swiv mwen an kachèt yo, m pa konnen pou ki. Moun k ap swiv mwen an kachèt yo, m ta swete trè byento nou just parèt tout kò nou, nou fè ti kòmantè nou, nou just nou pale plis, nou rann lòt moun ki pa t pran sa avèk yon gran akèy, vin pran l yon lòt fason paske gen moun k ap swiv. Alò se sa k fè m te di, sa vin nan tèt mwen pandan se tan m wè gen lòt moun k ap monte, m just di ok, m raple m sa epi m di l. So wi, an nou tounen kote n te ye. Wi, sa ka rive pafwa, Muscadin li aji yon fason ki deranje sosyete a. Ban m 2 segonn, m ap retounen, guys. Yeah. So, li vrèman, yeah, men se la m te ye, li kapab posib pou nou jwenn sa. Mwen menm mwen pa kont li. Nou kapab toujou jwenn yon Muscadin pafwa ki aji yon fason ki deranje piblik lan. Paske ann serye, li p ap 100% kapab aji de manyè pozitiv, non. Paske kanmenm, nan trake bandi an, gen inosan k ap toujou pase. Sa toujou fèt nan nenpòt sosyete, nan nenpòt bagay. Men se pa pou otan m bat bravo pou sa, non. Pou mwen, m toujou ap pwone sa ki rele la transparans epi pridans, atansyon nan yon seri de aksyon ke w ap poze. Mwen plis vini la pou mwen di pou mwen menm, m pa kwè revokasyon an se sa ki nesesè. M pa kwè vrèman a 100% ke Muscadin se yon yon wòl bandi ke li ap jwe. M pa kwè m ta kapab gen kouraj pou m di sa pou pa rapò a sa m tande, a sa ke m viv, a yon seri de videyo oubyen a yon seri de moun k ap temwanye ke m kapab fè konfyans a 60, 70 pousan pa rapò a sa misye fè, pou m ta di vrèman se a 100 pousan se wòl bandi ke Muscadin ap jwe. M twouve sa li vin parèt yon bagay ke yon pèsonèl, se petèt se Muscadin ou pa renmen, oubyen ou gen yon lòt moun ki petèt te kapab fè travay la pi byen ke komisè lan, ou vle kòmsi retire l pou mete yon lòt. Paske li pa fè sans. Pou chak moun ki chwazi petèt bay kout men, menm si se pa vrèman, m ap toujou di nou sa, mwen menm, si n ap kòmsi mete bagay yo nan plas yo, san ke nou pa varye pou n di konsa, ok, nou kòm nou pa jwenn sa, nou pa jwenn manman, nou tete grann, m ap toujou di non. Se pa wòl komisè lan sa. M ap toujou di non. Komisè CG Muscadin, sa se pa wòl li. Tankou lòt nèg la di pou, kòmsi pou komisè ap monte machin, ap ouvri sèkèy, ap chèche. Monte sou do tout machin k ap fè, kòmsi fè sikilasyon, fè yon seri de bagay. Depouye. Li te kapab toujou di sa. Wi. Wòl lan kòmsi pa rive nan nivo sa. Wi. Komisè lan sa ka rive li kapab fè mete dlo moun nan zye pou inosan petèt ki petèt pase pou koupab. Wi tout sa yo posib guys. Men èske sa sifi pou n di ke li ap jwe yon wòl bandi oubyen se yon bandi, li pa sipoze, yo sipoze retire l lan wòl sa l ap jwe an, pandansetan pa gen pèsòn lòt moun, Leta pa kapab ba nou sekirite oubyen l pa vle oubyen l pa gen mwayen, m pa konn kòman m kapab di sa, men ofinal, an rezime, pa kapab ba nou sekirite. Pèp la lage pou kont li. Pèp la pa ka fonksyone, li pa ka monte, li pa ka desann. Timoun pa ka al lekòl, moun pa ka fè ti komès yo, moun pa ka al fè anyen, moun pa ka kòmsi soti ta, moun pa ka fè yon seri de bagay. Alò pou fè m konprann, pandansetan Muscadin la, epi pou di m, epi pou di m ke se pa wòl komisè lan. Marie Mackensia, kòman w ye? Hein, fè m konprann. Èske sa nou oblije rive la? Alòs, pandansetan, moun ki ta sipoze ba nou sekirite an, moun ki ta sipoze kòmsi fè nou fonksyone alèz lan, antite ki ta sipoze kòmsi anchaje l pou li kote, pou li kòmsi sekirize nou, pou l mache avèk nou, pou l fè nou fonksyone byen, pou l fè nou soti lakay nou byen, pou l fè timoun nou fonksyone byen. Tout sa yo, yo pa ka ba nou l. Alò nou jwenn yon sitwayen, yon komisè ki bay tèt li yon dwa oubyen ki bay tèt li yon opsyon pou l di konsa l ap bay lajenès men, men pa lajenès, l ap bay lasosyete yon kout men, epi pou nou gentan kòmsi mete l nan kategori bandi, se sa l ap fè, se sesi, se dis, se dat. Kiyès ki te konn fè mye? Kiyès lè yo wè, èske nou gen moun, mwen yo gen moun ki di konsa, se yon estrateji politik. C'est une stratégie. Oubyen, c'est une stratégie politique. Paske komisè la gen posibilite pou li al kandida. Bon, e menm si se ta sa, kote pwoblèm nan ye la a? Hum? Kote pwoblèm nan ye? Di mwen. Nèg mikwo yo. Nèg mete nan non yo. Kote nou? Kisa ki pwoblèm nan si l ta chwazi di l ap vini kandida? Men son chwa. Kritike wi. Kritike sa ka swiv li de prè de sa ke li ap fè yo, de operasyon ke li ap mennen yo. Toutotan nou kapab kritike pou n di, men fè l, men fè l, si nou te nan plas Muscadin, oubyen si nou t ap bay yon konsèy, men kisa nou t ap, men kòman nou t ap fè l, men kisa Muscadin ta sipoze ye, men kòman li ta sipoze, men ki gwoup li ta sipoze gen ansanm avè l, men ki materyèl li ta sipoze gen, men ki enfòmasyon li ta sipoze kòmsi ap trete pi byen, men kòman li ta sipoze kòmsi fè mach la, men kòman li ta sipoze mennen envestigasyon, men kòman li ta sipoze mennen operasyon yo. Lè sa m t ap wè nou nan avantaj pèp la. Pou pèp la ka pran souf avèk ensekirite an, olye pou n ta di se kout, se ede n ap ede. Ou wè l? Paske lè moun nan fè yon bagay pou just tipikman pou di ke moun sa pa gen plas li la ankò, pandansetan, si avèk menm mikwo sa ke ou gen nan men w lan, w ap fè moun kwè ke, m pa di l pa sa, m byen di. W ap fè moun kwè ke se wòl bandi ke komisè lan ap jwe, si menm mikwo sa ou te ka mete l devan w, epi pou w ap di konsa, a, monchè komisè, ou konnen m gen anpil respè pou ou, e m apresye travay ke w ap fè an. Men li mande anpil, anpil prekosyon e li mande pou pase men nan jan w ap fè operasyon yo. Hein Bien-Aimé Jonald? Alò yon pawòl konsa pa t ap pi bon, li pa t ap plis konstriktiv? Olye kòmsi pou ou di, kòmsi ap di yon seri de bagay pou di kòmsi plas pa la se pawòl li, se vre, se de se dat, se yon vwayou, se yon seri de bagay. M pa ka konprann kòman Ayisyen an fè alèz lè l devan mi, lè l dèyè yon mikwo pou l di nenpòt bagay. M jis pa ka konprann kòman Ayisyen an alèz non. Depi l moute sou entènèt oubyen depi li kòmsi nan yon radyo kòmsi li santi opinyon l yo vrèman sipase tout lòt moun ki te kapab bay opinyon. Li vle kòmsi plase li nan yon nivo kòmsi se li menm sèlman ki konn sa k bon. Se li menm senpleman ki kapab bay yon konsèy konsekan. Se li menm kòmsi ki kapab di wi a non. Men l pa ka konsa nan yon sosyete kote chak moun gen yon dwa, nan yon sosyete kote chak moun ta sipoze viv an kominote. E se sa m ap swiv, menm sou Facebook lan sa rive. Sa vle di, ou wè kòmsi gon moman, sitou nan moman aktyèl yo, ou ta di kòmsi Ayisyen an li Facebook lan li egziste se pou li senpleman. Ou ta di pa gen lòt nasyon non ki sou Facebook. Se sèl Ayisyen wi. Pou tèlman kòmsi yo pran Facebook sa yo mete l devan yo kòmsi yo pran ou ta di se pou yo li yo chita avè l, yo dòmi avè l, yo leve avè l. Yo fè tout bagay yo avè l. Alò se la ke w ap vin konprann ke lè w nan yon sosyete kote pèp la sanse pèdi idantite l, li vin pa konn de kiyès pou l mache, li vin pa konnen ki bon chwa pou l ta sipoze fè, li vin pa konnen pou kiyès moun li sipoze leve men l, li sèlman ap kouri dèyè 2 dola, li sèlman ap kouri dèyè 1000 goud, li sèlman ap kouri pou dèyè yon seri de bagay, jis kòmsi pou l kapab surviv tèt li, fanmi l, kapab gen yon vi ki ale mye. Men l ap toujou gen plis sans lè w chwazi pale de yon moun, si w pa kapab kraze l, si vrèman w pa kapab kòmsi ede l, ou pa kapab konseye l, ou pa kapab direksyone l, vomye ou pa entèveni. Paske gen de bagay kòmsi ou di sou moun nan, gen de fason, gen de entèraksyon kòmsi w ap fè, gen de deklarasyon oubyen gen de pawòl w ap di an piblik, li vin tèlman parèt santi pèsonèl, ou vin kòmsi pawòl ou yo vin trè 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 emosyonèl, ou vin kòmsi nan sans moun pa vin ka konprann, ou vin pèdi tèt ou tou. Paske kisa l ye? Depi ou moute live lan ou wè gen 2 3 moun, 4 moun k ap swiv ou, ou kòmanse kapab rele tèt ou yon lidè, ou kòmanse kapab rele tèt ou tankou yon moun kòmsi, a, m gon popilarite, sa vle di sa m ap fè a bon. A, m gon popilarite, sètadi gen moun k ap swiv mwen, sa vle di m gon enpòtans nan zye yo. Wi, tout sa ou di yo la, m pa inyore yo kapab yon verite. Men al teni kont ki tip de moun sa yo ki ap swiv ou an, epi al teni kont pou wè ki konbyen tan y ap fè ap swiv ou. Alò, se sa. Paske m toujou twouve, paske se pa mwen, m toujou fè efò. Paske m byen di nou, m gen kèk tan ke m pa, m just tande. Paske te gen yon epòk, tèlman m ap swiv nouvèl, m ap fè nouvèl, m te vin pa kapab fonksyone byen non, nan lespri m, m pa alèz, m ap ri, kè m kontan, men ou wè kè m kontan, pandansetan e pa sa l ye vre. Paske m pa santi m alèz lè m ap tande yon seri de bagay k ap pase nan peyi an, m pa ka viv byen vre. Alò se mwen. Kounye a m kapab, paske epi a lepòk m pa t twouve a 100 pou 100, m pa t twouve ke l nesesè pou m te monte live, pou m fè ti pale, pou m degaje sa ki nan lespri m, pou m fè pase yon seri de mesaj. Swa ke m pa t gen posibilite, tan, yon seri de bagay, m pa t ka fè sa, vin rann kòmsi yo vin konfre. E yo vin fè m pa viv alèz. Men se pa wè m pa t wè, se pa swiv m pa t ap swiv, men okontrè, se sa yo ki te anpeche m lespri m byen. Alò, si w gen chans kapab nan yon radyo kèlkonk, ou gen chans ou kapab gen yon paj Facebook, ou gen de twa moun k ap swiv ou, eseye wè, fè efò an pou w pa ta kraze lòt moun. Sitou si se yon moun kòmsi ki sakrifye vi l, ki mete fanmi l an danje pou l bay kominote a yon ti bout sèvis ke l twouve ki nesesè nan blòk pa l la. E sa k vin plis touye m nan, genyen ke m tande gen yon lòt k ap di, O, si vrèman komisè lan se yon travay, se ede l ap ede vrèman, poukisa l pa monte Pòtoprens, poukisa kòmsi yo pa transfere l vin kote egzakteman kote bandi an ye a? Èske w konprann? Alò la se meyè konsèy ou te kapab bay. Alò se sa ke se sa k fè w kwè ke komisè a se yon kout men l ap bay, se nan bandi an pou l monte. Sa vle di kote l ye an, moun yo pa bezwen viv un peu mieux tou. Alò sa se chwa pa w, se ou k gen pou di sa, oubyen kòmsi leta, swadizan leta, oubyen li menm ki petèt ta sipoze fè yon demann konsa. Pandansetan ou menm, avèk tonalite, avèk sijesyon ke ou bay la, se kòmsi se pou fè, se pou pwouve, pou di konsa, se paske kote l ye a, yo sitire l 1, pa gen twòp bandi 2, e li lakay li 3, e li plis sou show off, se sa k fè li pa ka monte Pòtoprens. Pandansetan, gen moun ki temwanye pou li. Wè l. Yes. Wi, m te fè pòs la. M te di sa, e m sonje te gen plizyè nèg ki te kòmante, ki te gen, ki te di, kite nèg la, se travay li l ap fè, se si nèg la, pito tout komin te gen yon Muscadin. Men, nou nan out la. Nèg sa yo, ki te konn ap di, oh, sa misye ap regle, e regle a li bon. M pa ka di w pou yon rezon pou yon lòt moun sa yo chanje lide. Alò, se pou montre w kote kòmsi Ayisyen an le pli souvan, mwen renmen di l konsa, pa gen yon kòmsi yon espri, pa gen yon kòmsi yon, kòm te kab di sa, yon konsyans ki stab, pa gen kòmsi yon refleksyon kòmsi k ap pou l di konsa, a wi m fè tèl bagay, m konprann tèl bagay, m konprann tèl bagay. Yo plis kwè nan sansasyon, m toujou di sa. Ou konprann? Se sa m ap toujou di. Wi, Muscadin fè yon seri de, fè yon pakèt erè. M toujou di sa. Li pa fè sans, li pa pwofesyonèl ditou. Lè kòmsi w ap fè yon egzekisyon, lè w ap kòmsi ou mennen yon operasyon pou pran yon moun, kòmsi nan sans kwa ou di l se bandi. Pou fè l pale, ou fè l pale, ou pale, ou fè l pale, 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 epi ou di konsa, ok, di dènye pawòl ou. Di dènye pawòl ou, epi just ou rale zam ou tande pow, pow, pow. La, m pa kwè sa se yon bòn aksyon. Men m pa ka kondane l pou m di ke li pa dwe kontinye nan wòl sa l ap jwe a. Li kapab toujou ladan l. Il suffit ke li pote moderasyon, li pote de rektifikasyon, li pote de chanjman nan operasyon l ap mennen yo. Men apre sa, kontinye frape Muscadin. Kontinye fè sa ou gen pou fè, men fè l avèk plis prensip. Si swadizan, jan yo fè kwè l la, gen yon seri de bakòp ki avè w, gen yon seri de moun ki alantou w, kòmsi ki ap sekirize w, ki ansanm avè w, ki bakòp ki ansanm avè w, k ap mennen operasyon ansanm avè w. Si moun sa yo pa gen lejitimite, yo pa legal, kòmsi nan sans, kòmsi pa rapò yo pa polisye nan yon seri de bagay, yo pa gen yon kote leta rekonèt yo, kòmsi ansanm avè w, chanje yo. Pran de polisye pou yon seri de polisye oubyen kòmsi de brigadye kòmsi ki anrejistre ke leta bay pèmisyon pou fè sa, epi mache, kontinye fè travay ou. E malgre sa, ap toujou gen kritik. Men lè ou konnen toujou ap gen kritik, toujou fè sa ke ou kapab depi gen posibilite a pou evite kritik negatif yo. Konsa, lè ou konnen ou fè sa ke ou sipoze fè a, ou still jwenn kritik lan, sa pa ka domine ou, sa pa ka deranje ou paske ou fè egzakteman ce que tu as dû faire. Wi, Leta. Se li k dwe ba nou sekirite. Èske l kapab? Èske l vle? Èske gen posiblite? Èske sa respekte? Èske Muscadin fè inosan kriye? Wi, l kapab, li posib. Men èske l pa fè plis moun kontan tou? Paske nou dwe konprann sa. Paske m vin konprann kòmsi gon, li gon seri de Ayisyen, lè y ap pale de Ayisyen parèy yo, sètadi kòmsi se de nasyon k ap batay. Se de, kòmsi yo vin fon, kòmsi yo vin fon kan, yon klan. Sa ap goumen pou pati sa, lòt la ap goumen pou pati sa, pandansetan nou nan menm sosyete, nou gen menm pwoblèm, se vre petèt nan sou diferan fòm, yo gen dwa diferan, nou nan menm, kòmsi n ap sibi menm ensekirite an, menm si petèt pa menm nivo, petèt gen dwa gen yon kote ou kapab plis an sekirite, men ou nan peyi an, pandansetan nou pa kapab mete tèt nou ansanm, pa kapab genyen yon feso ki fèt pou nou di ke n ap mete tèt nou ansanm pou nou konbat ensekirite a. Ann bat bravo pou sa k ap fè yon travay kolosal, men ki mande pase men ladan l. Alò nou plito kontante nou nan voye monte, jan moun yo konn di an, nan di de pwopo, pale nenpòt ki jan. De yon moun k ap fè yon petèt yon travay k ap fòse l mete vi l an danje pou yon seri de bagay. Èske n konprann? Franso ou konprann? Mari ou konprann? Moril, ansyen kòlèg mwen nan, kòman enstiti sa rele? Cœurs Unis. Wè. Maurice Jean François, respè wi frè m. Menm si w lage m papa. So, li enpòtan. Li enpòtan. Paske nou dwe konnen ke nan sa k ap fèt kounye a la nan sosyete an, li konsène nou tout. Keseswa w te aletranje oubyen w te nan peyi a, li konsène nou tout. Paske ou pa ka di mwen, kote w ap viv aletranje a, ou gen tout fanmi w, lè m di fanmi, m pa pale de madanm avèk pitit senpleman, de tout ras ou bò kote w, kote w ap fonksyone a. W ap jwenn gen kouzen w Ayiti kanmenm. Ou kapab gen yon gran frè w Ayiti kanmenm. E si w pa gen yon gran frè, w ap gen yon kouzin ou, w ap gen yon tonton w kanmenm k ap viv nan ensekirite a. Pa di m ke l pa enterese w. Alò, lè w di m sa, m pa konprann ki refleksyon ke w fè, m pa konn sou ki baz ou di l pa enterese w. Èske se sansiblite familyal la? Èske se sa w pa genyen? Oubyen kòmsi, ki sa l ye? Well, m ap toujou kapab ankouraje nou. Sèten jounalis ayisyen, ke pèp la fè nou ti kredi lè nou di yon bagay, de yon bagay, de yon sitiyasyon, de yon evènman, ke gen fòt ke posibilite pou sa nou di an, pou pèp la ba l enpòtans. Alò, lè nou rive nan nivo sa a, nou konnen kòman pawòl ki soti nan bouch nou lòt moun ba l enpòtans, nou oblije fè efò a pou n pa repete nenpòt pawòl sou yon aktyalite. E m garanti nou, si Leta te an posiblite, te pran responsabilite l pou l te kòmsi sekirize pèp la nan tout sa l ap fè, m pa kwè t ap gen yon ti Muscadin jodi a. M pa kwè se Muscadin ki t ap kite wòl komisè l oubyen kòmsi li jwe toule de alafwa pou l vin fè sa l ap fè an la, pou vin di l ap bay kout men an. M pa ret kwè sa. Si vrèman Leta te chwazi fè travay la kòmsadwa, m pa kwè sa. M pa kwè nou t ap gen yon Muscadin k ap monte desann, k ap sesi. Epi anplis, sa ki yon ti jan dwòl nan bagay la, Yon jounalis, eskize m, bon, wi. Yon moun k ap fè deba politik, deba politik, wi. Sou yon radyo kèlkonk, m t ap tande. Li menm di ke. Muscadin se, kòman m te ka di sa? Gen pifò dyaspora yo dèyè li, se dyaspora yo ki finanse li pou l fè, pou l kontinye fè travay gang nan. Pitye. Humm. Alò la, poukisa? Ki nesesite sa genyen la? Ki nesesite sa genyen la pou kòmsi n ap fè tout sa? Pou n ap bonbade nèg la avèk tout pawòl sa yo e fè pèp la kwè nan yon seri de bagay. E si toutfwa pi devan, sa ke w ap di yo, yo tounen kont ou, kòman w ap santi w? Humm. Kounye a nou pa wè se yon kesyon ke se avan yè se te se te nèg BBJ an, se te Morvan, yon kadè ou tande se se laplanta, se sesi, se dis, se dat, yon pakèt dal pawòl. Kòmsi Ayisyen an vin rive nan yon nivo, se avèk pwòp Ayisyen parèy li ankò l ap goumen. Li lèd anpil wi. Y ap goumen an pèsòn, y ap goumen kòmsi fas a fas, y ap goumen sou rezo yo, pou grenn vyouz, y ap goumen pou tout bagay. Jounalis pa ka pale avèk lòt jounalis. Nou pwoblèm nan tout kote wi men. Atis pa ka alèz avèk atis a 100 pou 100. Politisyen menm menm se pi rèd. Sa vle di nou menm ayisyen nou menm nou gen nou pwoblèm nou twòp. Pwoblèm nou twòp. Humm. Pwoblèm nou twòp. Pwoblèm nou anpil. Ann respekte nou youn lòt nou. Ann respekte chwa lòt la. E si l ap fè yon travay ke ou menm ou pa ta ou pa chwazi mete w, ou pa mete ou pa chwazi mete vi w an danje ladan l, avan w kritike l, avan w pale, tande moun nan. Entèwoje l si l posib paske w gen mikwo nan men w. Pa kòmsi ap di kòmsi ou ta byen renmen, ou ta dis, ou ta das. Just ba l yon envitasyon sajman. Ou di ou ta renmen tande l k ap pale, men lè kòmsi avan ou avan w pale avèk moun sa ou gentan kòmsi ap di yon seri de pwopo, ap di yon seri de pawòl ki petèt pa gen sans pou li e ki pa gen anyen a wè a verite, petèt. San ke ou pa janm rele moun sa nan yon emisyon kòmsi pou di konsa w ap fè yon entèvyou ansanm avè l. Sa anpil. Ou konprann? Sa tris anpil. Paske nou menm Ayisyen, nou gen tandans a rayi, a goumen avèk pwòp tèt nou. Divize, se sa nou fè. Pandan lòt la chita devan mikwo, dèyè, kòmsi dèyè mikwo l, li di sa l vle de yon moun. Pa janm tande kote l ap rele kòmsi pou l di konsa, an nou fè yon mea culpa, an nou wè si n a mete tèt nou ansanm, an nou sispann pale anpil la, an nou sispann voye monte a nou, an nou fè yon depoze mikwo a, an nou fè yon pa yon bagay pou de bon, an n pale byen, an n wè si n a sove peyi a nan ensekirite, an n wè si n a sove peyi a nan povrete, an n wè si n a sove peyi a nan yon seri de bagay. Alò nou plis chita kòmsi nou youn ap kont lòt. Nou youn ap goumen avèk lòt sou Facebook. Le fè ke Facebook ap ba nou yon 2, 3 grenn dola, ap peye nou pou views, ap peye nou pou kòman, ap peye nou pou yon seri de bagay, alò nou vin, nou tou pran bagay la pou yon konfli, kòmsi n ap, n ap jwi. N ap jwi yon ti mwayen kòmsi sur le plan financier. Alò nou chwazi kòmsi di nenpòt bagay pou sansasyon, pou fè pèp la swa vin fè move kòmantè, vin di bon bagay. Paske sa Ayisyen an, men ni. Sa majorite Ayisyen pa konnen, ki avèk bout telefòn ki nan men l lan. Lè yon nèg chwazi wè l monte l ap fè yon tenten sou entènèt la oubyen l ap pale de yon moun negatif oubyen l ap fè yon, l ap di nenpòt bagay sou entènèt la, ou kòmante byen, li nan avantaj moun nan. Ou kòmante mal, li toujou nan avantaj moun nan. Paske se yon sansasyon li vin chèche, se views li vin defann, se li pa gen anyen a wè avèk la repiblik. Pa gen anyen serye moun nan ap di kòmsi ou ka pran 2 minit pou tande nan sa l ap di an pou gen rapò. Pou tande l ap di w, an nou, men kisa n sipoze fè? An nou met tèt ansanm nan pito, an n kreye, an n fè yon kwalizyon, an n sispann konfli entènèt la. An n fè yon bagay pou de bon. Ann voye des imaj pozitiv pito hein imaj pozitiv gen anpil ann di sa yo pito alò men nou plis kwè nan konstwi nan voye moute nan bay nan fè prank pa konnen non epi pandan kòmsi nap fè ti kapital nou sou Facebook lan epi peyi ap desann yon tonton yon frè nou yon sè nou ap mal pase ap desann anba. Nou pa ka ede l prèske, paske sa nou ap fè sou entènèt la, li prèske pa ka reponn avèk nou vrèman. Epi bloup, vin pa gen respon, pa gen posibilite sa pou nou fè sa ankò sou entènèt la. Anpil bagay kapab rive w. Epi nan pa pran san w, nan pa pran tan, nan pa trete de enfòmasyon, kounye a la pi devan, aprè 2, 3 zan, 1 mwa, 2 mwa, 4 mwa, 6 mwa, ou tonbe kounye a la parèt devan mikwo pou w ap leve men w anlè, kounye a pou w ap mande, pou w ap fòse mande eskiz, pou w ap fòse li. Menm li ou p ap li byen. Paske w ap li sou presyon, w ap li avèk emosyon, paske sa w ap di a se pa ou ki chwazi di l, se fòse yo fòse w di l. Nou wè nan ki nivo nou rive. Sa vle di bagay yo anpil, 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 anpil nan men nou. Nou ta sipoze kòmsi gade nan ki nivo nou ye, pou nou gade eta nou, pou nou wè kòmsi nan ki nivo nou ye, pou nou wè si nou te ka chanje sa. Nou konprann? An nou fè l konsa pito. Avan tou, nou tout se Ayisyen, Muscadin se Ayisyen, lòt yo se Ayisyen. Ebyen, toutotan nou te kapab jwenn yon antant kòmsi nou fè yon antant ansanm pou nou fè yon seri de bagay pou peyi an, se nan avantaj nou tout l ap ye. Le bien commun. Nou konprann? Paske sa a vrèman, li vrèman enpòtan. Nou pa ka fonksyone konsa. Nou dwe kòmsi, m dakò, m dakò, m dakò, sa m just, sa m fò sou li, m just m peze sou li, m rete sou li. M rete sou li anpil. Wi, Muscadin li mande rale zòrèy, li mande pou l pase men nan operasyon l yo. Li mande pou fason kòmsi l ap veyikile mesaj yo, fason vire tounen, pran entènèt, e pale, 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 prèske fè zanmi avèk lòt nèg Bwa Kale an. Prèske chak jou pou ap sote yon nòt près, chak jou kòmsi nèg ap rele w, nèg a mikwo ap rele w, nèg avèk telefòn ap rele w, w ap bay entèvyou. Non. Fè afè w pi pwòp. Wi, pafwa ou ka toujou voye mesaj la, petèt ya fè w fè konnen ke w la, men ou pa ka fè l prèske chak jou. Ou gen twòp bagay pou regle, ou gen twòp bagay pou kontwole, ou gen twòp bagay pou pran swen, paske ou mete tèt ou nan yon sitiyasyon, ou chwazi mete tèt ou, ou chwazi pran yon risk, swadizan pou peyi an, pou komin ou, pou lakay ou, fanmi ou. Ou ta sipoze plis vijilan e fè bagay yo pi byen. Paske depi se mal la kòmsi ki an priyorite pi devan, l ap tounen kont ou kanmenm de ou la fason. Ou wè l? M vle nou konprann sa. Paske lè nou rive imedyatman kòmsi ou ka konprann li konsa, w ap fè mwens dega ak pawòl ou, avèk aksyon yo, paske ou gentan planifye, ou gentan konnen kòman ou fè yon seri de bagay, ou tande tou. M konnen gen anpil moun nan sosyete a ki pale de sa, ki ba w konsèy la endirèkteman, si yo pa chwazi, si petèt pa gen posiblite kòmsi pou yo tande w nan emisyon yo, oubyen ou gen dwa gen yon rezon petèt kondisyon yo petèt pa reyini, men kanmenm, m konnen gen plizyè nèg, gen plizyè swa jounalis oubyen nèg k ap fè deba politik pale de sa souvan, m tande yo. Ki di travay la merite ankouraje, l merite bat bravo, men l bezwen pase men ladan l, paske li twòp sanble, li twò show off. Li twò show off. Pa gen Ayisyen ki pa ta renmen viv, pa gen moun ki pa ta renmen viv trankil. Men si gen yon moun kòmsi k ap goumen pou l ede yon seri de bagay, k ap bay lasosyete, k ap bay pèp la yon kout men, si gen erè l fè, nou kapab kòmsi blame, nou kapab kòmsi di men kisa l sipoze fè, ou men sa l ta sipoze fè olye de sa. Se sa ki meyè. Men se pa voye toya, se pa moute radyo, moute fè yon emisyon sou do l. Negatif. Ankò, pale pawòl negatif sèlman. Ooh, pèp sa a. Ayiti. Ayiti, Ayisyen. Nou genyen, nou genyen pou nou genyen, nou genyen pou nou pase. Depi lòt la pran pozisyon, yo di, a, politik. Sa vle di pa ka gon Ayisyen menm ki chwazi kòm chèf peyi a san ke li pa politik, se pa yon kandida. Se pa yon nouvo kandida oubyen yon kandida o fiti. Toutotan kòmsi se konsa n ap fonksyone nan sosyete a, n ap toujou wè Ayiti p ap janm fon pa. N ap toujou rete la, n ap toujou wè se sòlda Kenya yo k ap vini, se Ameriken an k ap vini, k ap vin dikte nou, k ap vin di nou yon seri de bagay. Epi pandan se tan, lè yo fin fè 3 zan kontra yo genyen, epi yo vini, yo al lakay yo avèk pil lajan, epi peyi a rete nan menm eta a. Okontrè, vin pi mal. Paske nou, avan tou, se nou k pou met tèt nou ansanm. Pa gen pyès peyi k ap fè sa pou nou. Nan ki sans lòt nasyon pral ini nou si nou pa dakò inyon sa nou menm? M pa wè l. So, se te sa. Wi, Leta a, m ap fini l konsa. Leta, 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 ak gran E. Leta, se wòl li pou l bay pèp la, popilasyon an, sosyete a, chak grenn moun, endividyèlman, sekirite. Wi, se li menm ki pou make sure kòmsi tout bagay ap mache byen nan peyi a. Sou tout plan. Men si Leta finalman fayi a sa misyon. Kòman yo di la mission, le mission, son mission, bon, m pa konnen, m pa raple mwen. Si l fayi a misyon li, Si gen yon sitwayen, yon konpatriyòt ki twouve se sètase, li chwazi kòmsi kenbe, li chwazi kòmsi met tèt li deyò pou l di l ap defann komin li annatandan li rive pi lwen, m panse se bat bravo an ki ta sipoze an priyorite. Men se pa gade sou sa l fè petèt ki fè nan erè l fè yo pou n di ke li merite revoke. Li merite kòmsi dis, li merite dat. Se afè gang l ap regle. Li gen moun, se moun, moun, e se dyaspora ap finanse l pou l kontinye fè bagay gang. Non. Muscadin ap fè yon travay ke pou mwen menm, ki merite felisite, ki merite ankouraje, men ki merite pase men, ki merite gade, revize, ki merite swanye, epi pou travay la ka kontinye. Jan l di l ap bay Ayiti kout men an, pou l kontinye bay Ayiti kout men. Epi pi devan, lòt moun a wè sa l t ap fè a, oubyen sa l kontinye ap fè a li bon, n a vin lòt moun a vin jwenn li pou rann travay la vin pi fasil. Se sa m swete. M pa kwè se revokasyon an ki sèvis, ki yon priyorite, m pa kwè se revokasyon an kòmsi ki bon pou nou nan moman sa a. E deja kwè m si w vle avèk pawòl Muscadin se vle gen anpil bandi ki pè met tèt yo anba. Kwè m, 100%. Menm si se ta show off, se pa ta show off, gen anpil bandi ki p ap janm chwazi met pye l anba toutotan Muscadin lòtbò a. M chwazi m pran sa. M chwazi, deklarasyon sa a di mwen k di l. M konnen gen bandi ki p ap janm mete pye l Miragwàn, ki p ap janm desann anba a, nan Nip, toutotan Muscadin atè a. M konn sa. So, an nou revize kaye nou. An nou konn kiyès nou ye. An nou konn kisa nou vle. An nou konn kote nou vle rive. An nou gade pou n wè si n toujou renmen peyi a. An nou gade si vrèman sa n ap fè a, li nan enterè peyi a. Konsa, n a wè nou gen posibilite. E n a wè nou gen obligasyon pou nou renmen frè nou, sè nou, pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou fè yon seri de bagay pou la nasyon. Aprè, n a fè sa n gen pou n fè. Peyi a e nan men nou l ye, e pou nou l ye, l ap toujou pou nou. So, se ti mo sa yo m te vin pale. Se ti pwen sa yo m te vin mete. M espere ke nou konprann. Ou menm ki pral tande live la aprè, pa fè move kòmantè. Paske imedyatman ou fè kòmantè w la, m ap fèmen li, oubyen m ap delete li, oubyen m fè nenpòt bagay. But kòmante avèk sajès. Wi, opinyon w gen dwa toujou diferan pa rapò avèk pa m, but men pran san w, di sa w gen pou w di an, epi pran pozisyon w, men w pa vin joure. Malgre m poko jwenn sa non men, m pa vle sa. Paske la nou n ap fè yon live, n ap pale avèk kè nou, avèk tèt nou, avèk sa nou wè, avèk sa nou panse k ta sipoze fè mye, epi pou nou avanse ansanm. Ok? Pataje pou nou, swiv nou, e tanzantan nou kapab toujou jwenn de ti live ki varye. Pwochèn fwa se petèt se sou yon album, se petèt se sou mizik, paske nou twouve ti pale a kòmsi li bon. An atandan. Men pou n pale, fòk nou jwenn bagay ki bon pou nou di. Toutotan ankò, si m pa jwenn yon bon pawòl, si m pa jwenn yon pawòl ki k ap konstwi, m p ap vin la pou m vin di l. M p ap vin fè live. Men toutfwa, kòmsi m twouve sa m pral di an, m analize, m tande, m wè sa k ap di an, m gen mo m ta sipoze di ladan l, m ap monte live lan, m ap vin pale ansanm avè nou, m ap vin pran opinyon nou, m ap vin brase lide avèk nou. So, si nou dakò l konsa, an nou mache ansanm. Si w dakò l avèk imilite, avèk lanmou, pataje live lan. Epi m ap toujou di nou sa. Dyalesaj pa, kòman m te ka di sa, nan nivo nèg yo. Men nou se yon senp sitwayen ki renmen peyi nou. Nou se yon atis ki renmen, ki chante plizyè fwa sa l ap viv de sosyete a, de fason peyi an ye, li dekri l nan mizik li, li chante l e li fè moun wè l, e li chwazi pale l tou pafwa. Sa vle di, pa vin melanje anyen avèk ti live mwen an, avèk kèk moun k ap swiv mwen yo. Si m gen 2, 3, si m gen 2, 4 moun, 5 moun, 6 moun, 10 moun, jiska 100 moun, so, nou ap toujou satisfè. Moun sa yo ap toujou ka tande nou, y ap toujou gen posiblite pou yo tande nou, toutotan ke nou gen bagay ki bon pou n di. E m espere ke n ap toujou gen bagay pou n di. Men toutotan n pa gen bon pawòl pou n pale, nou p ap wè m. Men, an nou respekte youn lòt. Ou menm, toujou pataje mizik mwen yo, ti bout live mwen yo, pwojè m yo, al sou YouTube Jah the Best Haiti, se non paj ofisyèl la sa. Ale swiv li. Kòmante. Ede nou grandi. Nou vle sa tou. Toutotan nou grandi, nou grandi, nou grandi, nou grandi, sa vin ba nou plis fòs, ba nou plis kòmsi anvi pou nou kontinye fè sa n ap fè avèk plis anplè. So se sa. Guys, mèsi anpil. Ou menm avèk ou menm ki te la, Maurice, Jean-François, Bien-Aimé, Donald, François Janvier, Marie, Mackensia Pierre, tant d'autres. Avèk ou menm ki pral live, ki pral gade live lan, ki pral gade l. So, deja mèsi anpil. Mèsi pou pataj la, mèsi pou kòmantè a, mèsi pou like lan, mèsi pou love lan, mèsi pou ti tan, mèsi pou pasyans ou, e mèsi pou kòmantè ou pral kòmante, e mèsi pou lanmou ke ou pral bay, mèsi pou kòmantè sa ou pral bay la, mèsi pou opinyon ke ou pral pataje, paske ou pat la nan live lan, men live la ap toujou rete sou paj Jalesaj lan, e nap pataje l tou sou Jah the Best fan page lan tou, nou pral pataje l sou YouTube, sa vle di l ap tout kote. Nou estime li enposib, nou estime li vrèman enpòtan pou nou fè sa. Mèsi anpil pou yon pwochèn live, n ap live ankò, nou pa konnen, nou pa gen jou, nou pa gen dat. Pafwa nou rete nou wè yon bagay k ap pase, nou just moute, nou ret pale. M twouve l konsa konsa, an atandan. So, mèsi anpil ankò yon fwa pou pasyans ou. Jah the Best lage, n a va wè yon lòt fwa, n a tande, n a fè ti dyaloge ankò. Mèsi anpil, pasyans, pasyans, pasyans. An nou renmen Ayiti, an nou renmen tèt nou, an nou renmen, renmen, an nou renmen linyon. An nou renmen lanmou. An nou renmen viv ansanm. Se konsèy mwen. Yes, Muscadin, travay la bon. Men pou l ka pafè, pou l ka pi bon, rale, fè ti tan, reflechi, pase men, gade sa w ap fè a. Fon ti pase je sou li, evite twòp show off, evite twòp pale, evite yon seri de bagay pou nou kapab fè l pi byen. M avè w pou kounye a. Lè w fè sa k pozitif la. Men sa k negatif la, m ap di w li negatif, ou wè si w ta chanje l. Men depi se lasosyete, depi se pèp la w ap bay kout men, m avè w. Paske chak grenn Ayisyen ta renmen viv byen nan peyi yo. Mèsi anpil guys, se te Jah le Sage, se te Jah the Best, se te Johnson, se te nou, se te mwen sa, se te zanmi w, bon m. Se te atis ou, m ale, m ale, m ale pou yon pwochen live. N a va wè ankò. Pase bon apremidi. Tchaw, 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 tchaw.